Sa k fè m rele la menm, m ap viv Ayiti, gen anpil kèk bagay, prèske, m pa tèlman abitye, depi lè m te timoun bagay sa yo, nou te leve ansanm bagay sa yo, li pa te, ata manman m pa gen konfyans nan men non, sèl ou menm m ba w kè m menm. Konsa, konsa menm. Konsa sa vle di gen kèk bagay, aktivite m te vle fè yo an Ayiti, men m pa ka rete anpil non, men m pataje prensip la pou men. Konsa m vle di w la menm. Monchè, sa w di a e sa l ye menm, paske nan zòn nan la menm nou leve tou piti ansanm menm. Paske ou fin ale kite m vin vwayaje, men ou pa, ou toujou still ou pa bliye m menm. M pa ka bliye w monchè menn. Men, ou vin nan zòn nan la menm, ou wè kòman peyi a ye menn. Monchè menn, m kontan sa anpil menn. Ah, ou konnen sa rete m byen anpil, paske menn, depi yon moun ki ou lakay ou, ou pa bliye kay ou menn, sa enpòtan. Lè n soti gen mwen, ou rive la ou rele m, ou chita ansanm avè m, w ap pataje ide menn, ki rèv ou gen pou lakay ou menn, sa rete m bèl anpil menn. Men aprè de sa menn, sa bèl anpil menn. Ki deja pwojè menn? Esplike sa nou non menn. Sa m ta vle fè la zanmi, ou konnen jan Ayiti a ye pa ba yo ka kouri tout fè, menm si sa. M vle bati yon konpayi, ou konprann, yon konpayi plis k ap rantre m lajan plis, yon konpayi machin bagay sa yo, achte machin dezyèm men, bay yon moun, bagay sa, ou konprann. Pou mwen fè sa rantre lajan, men ou konn jan m di w la, men mwen m pa prete, ou konprann, pa prete la. Vrèman vre, jan ke wè w di a menn, si ou ta kenbe konsa w fè konsa, e bagay k ap bèl anpil menn. Men m renmen sa tou menn. Lè yon moun gen ou sòti, ou konn sa w sòti, ou pa bliye lakay ou de. Menn si w ok ou t ap fè sa menn, sa t ap enpòtan anpil menn. Lè nou, e m kwè sa, ou gen m konfyans anpil. Paske depi ke ou rele m sou dosye konsa menn, lè m ap toujou ba w fòs, ba w kouraj menn, antere sou avè bagay yo menn. Men aprè de sa menn, m kontan sa anpil menn. Men aprè de sa menn, ou konnen nou te lekòl ansanm menn. Ou konnen bagay yo, men aprè de sa menn, m vin bliye laj ou kounya pou le moman kounya. Paske ou konn nèg kounya menn, men pou le moman kounya la, m apèn nan 30, ou konn nèg manje, ou konn nèg m apèn nan 30 epik, ou konprann? Ou konnen mwen m fèt nan, m te fèt 15 mas yo, m te 1994. Ay, ay, ay. M te toujou vandredi konsa, wi, m dèyè. Vandredi m te fèt. M toujou kenbe yo nan tèt mwen bagay sa yo menm. Ok, ok, ok. Monchè, sa vrèman enpòtan. Men pou le moman kounya la menm, konbyen timoun ou gen la menm? Ah, m gen yon de timoun menm, m gen de timoun, m gen de manman, bagay sa, konnen bagay yo ye menm. N ap fon jan, konnen n ap brase la. Zanmi, nou tiye tande, sèl ou menm ou menm fè konfyans. Ata manman m, ata pitit la mwen m pa fè konfyans sa non menm. Monchè, vrèman, monchè, jan ke w di a menm, menm mwen tou, m vin plis renmen w plis ke sa. Paske poukisa menm, ou vin yon pwojè konsa sou mwen, antanke zanmi nou byen, ou konprann, nou pa fanmi non, nou byen, ou vin sou mwen avè yon bagay konsa menm, m plis renmen w plis toujou menm. Senpleman menm, toujou kenbe sou dosye a, lè m ap toujou ansanm avè w pou enterese de sa. Men, m ap di w tou menn, eskize menn, m p ap rete non menn, m p ap ka rete non menn, m te ka fè yon 3 jou ankò, men m te vle wè Kisa w wè de sa menn? M te bezwen anpil menn. Monchè, m gentan fin abitye ansanm avè w pandan se tan ke w ap di sa menn. Si ke w te ka fè yon semèn edmi menn, sa t ap rete m byen anpil. Paske menn, m gentan abitye ansanm avè w. Lè nou wè peyi a, kòman peyi a ye menn. Sa t ap rete m byen menn, ou konprann? Fò fè yon semèn. Peyi a, lontan m pa wè peyi a. Peyi a fre menn, peyi a fre. Monchè, peyi a vrèman. Di pa ka bon kraze peyi yo, men ou konn jan bagay yo ye. Monchè, ou konn. Alò, n ap pran jan l ye a. Men pito ke w fè nan peyi w, tan ke w pa fè menm. Zanmi, bon bagay la m ap jere la, ti men an wi menm. Ok, ok. Li avanse menm. N ap gentan kontinye pale sa, n ap asiste menm. Anben pa gen pwoblèm non menm. N ap gentan rekonsilye bagay yo byen menm. Bagay yo ka pa tonbe tout. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Monchè menm, kenbe fèm wi menm. Se frè m, se frè m. Ah, monchè, afè pa m menm. M gen konfyans tou apa. E nèg pa m ou ye menm. Syè menn, jan misye ki kounya misye vin fè gwo nèg kounya misye ap vin jwi lajan menn, misye ap byen pase menn, men misye gen 2 timoun kounya menn, misye ap viv Ozetazini menn, chaje, sa m ta fè la, m pap kite bagay sa konsa non menn, mesye, fò m ta bay misye nan dyab menn, paske fò m ta gen lajan pa m nan mwen, paske misye kitan gen pa l la, la gade biznis misye ki tap mete devan m ke l pral fè menn. Ou konprann lè m chita atè a, ou konprann. Travay a misye la, e pa anyen plis ke l pral ban m, ou konprann, paske e byen m byen a misye. Men si tout fwa ke m ta pase misye men, li t ap rete m byen. M vrèman bò kò m byen a misye la, ban m ale. Hey, se yon balo. Se yon balo. Mwen anfòm. Mwa pase la, m te bezwen ti fanm, m t ap pwofite pou mwen, mwen anpil. Annik wè la premye fwa mwen mwen anpil. Chèche yon ti, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm avè w. Sa w ka di? Ok, dakò, m pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi Bondye mwen m avè w. Konnen gon ti gangan pi wo a la ki bon anpil. Kòm gen manzè nan de pla men m, m pral kot misye, m pral fè l fon maji mwen, m pral pran fanm nan. Kòm gen manzè nan de pla men m. Gade mesye, ti kandida Ayiti mesye, gade bagay mesye, gade m yon nèg mesye k ap ede m jere tout bagay mwen nèg. Kounye a konpayi machin nan m ap bay mesye, m ap met mesye anba men m, pou misye gen lajan. Ba misye pase anpil mizè, lè m te timoun, nou t ap manje ansanm, pase anpil mizè lè m te an Ayiti. Kounye a m bay misye, m ap met misye anba men m, pou gen kòb, pou l ka gen kòb, pou l ka jere fanmi an tou. Pa misye bon bagay li ye. Misye se bon zanmi m. Oh Jezi, mwen ki fè m gen zanmi sa. Afoutayi! Bila bila! Lè moun ta fache, kote l chita? Jan yo wè m nan, sa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Wi, jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Oh, gason. Te gen etranje la? Oh, chita non, gason. Ye. Ou te bezwen m? M la, m la pou nou pou tout tan. M konnen. M pa di m bon. M konnen. M pa di m bon paske sa w fè a, se pa mwen menm k ap di w li. M konnen m gen yon zanmi, moun ki mache avè m nan se M pa di bon ke sa m pa ka fè lòt pou tèt mwen paske se pa mwen menm k ap fè sa. Si w vin lakay mwen, se mwen k ap travay. M ap travay men se pa mwen menm k ap travay la ou konnen. Kisa w pote a ti gason? Pa t mete l deyò. Kote bouji a ou pote? Kot bouji a? Fò w pot bouji. Si w pa pot bouji tou, gen. N ap travay ansanm, aprè konsa, wè, lè w vini, w achte. Sa n ap fè la ak mwen, madanm bòs la? W ap souke a san m ka rele medam yo. Pale avè nou wi dyab la, yo sone nou wi, yo sone nou. Sone yo sone nou la, yo bezwen nou la. pa ka di n ap dòmi alè konsa. Paske l jou, byen lontan li ouvè. M di Èzili o, se pa jodi m ap rele w. Èzili o, se pa jodi m ap rele w. Ajenou m te ye, m santi jenou m ap kase. M a rele Dantò, ou vin sove m. Èzili o, se pa jodi m ap rele w. Èzili o, se pa jodi m ap rele w. Ajenou m te ye, m santi jenou m ap kase. M a rele Dantò, ou vin sove m. Nou mèt chante, nou mèt chante. Djabo kriminèl, djabo kriminèl, djabo kriminèl. Se pa mwen dyab la ap manje o, lè m rete m anvi voye. Madanm bòs la. Men mwen e granmoun. Tann mwen rele w non, ou gentan konn travay. M konnen granmoun, m konnen. Ou konnen granmoun. M t ap tann ou granmoun. Ou konn bagay yo granmoun. Toujou gen pwoblèm sa, toujou tann se mwen. Ah, e pa fòt mwen granmoun. Ou konnen pa m ba ou di granmoun. Bon, ou konn sa. E pa t mwen ki te pou di w sa non. E pa t mwen ki te pou di w sa. M konnen sa granmoun, ou konn bagay la. M konnen bagay la. Ou konnen. M toujou soti nan pwoblèm ansanm avè w. Oh, bon granmoun. M konnen granmoun, e pa fòt mwen granmoun. Ti gason, ou pa vin avè bouji men m ap prete w bouji sa. Wa achte l. Ok, granmoun. Oh, ti gason. Mwen vin fè yon maji, ti gason. Vin fè yon maji. Maji an vin fè a, kòman w vle fè l? On moun m kwaze avè l, m ap koze avè l, li manke m derespektan, li joure m. Mwen pale pi fò wi. Li joure m. Menm si li manke m derespektan, li joure m. Maji a m vin fè a, jis m vin kote w pou fè yon maji mwen pou ban m fanm. Sa pa jwèt. Sa e jwèt li ye wi. Sa ke maji, sa e ti jwèt li ye pou mwen. Ou ka pa tande pale de mwen menm. Men sa se ti jwèt li ye pou mwen. E sa k fè w vin la, paske w tande pale de mwen menm. Men la a pa jwe. La e pa jwèt ki gen la, ti gason. Depi w wè w antre la, sa w gen bezwen an, w a jwenn li. Mwen sou yon plas, ou te jwenn fanm nan, fanm nan te joure w. Wi, papa. Ti gason, fanm nan joure w. Bon, sa w te di fanm nan? Pa di l anyen non. Ou te mèt di fanm nan nou pa gen pwoblèm. Menm pale ou pa byen pale a fanm nan. Si w pale a fanm nan, ou fè jijman tèt ou, ou fè jijman tèt ou. Ou fè jijman tèt ou, ti gason. M pa gen pwoblèm avè l. Bon, ou pa t joure avè l, pa vre? Non. Ou pa joure l? Non, m pa joure l. Ti gason, m ap fè sa pou ou. M ap fè travay la pou ou. M ap ba ou bout 3 jou. La rele. Ou konn kòman la rele? Fò w bezwen. Si w pa bezwen, ou pa antre la. Fò w gen bezwen. E si w pa bezwen depi nan pòt la pye yo ap frape pou yo ka konn kiyès avan w antre nan lakou sa yo. Fò w gen bezwen. Kòman w vle pran fanm nan? On bèl fanm, on bèl ti fanm nwa. Non, e pa nwa, non. On ti fanm wouj, di nwa. On bèl ti fanm wouj. Ti fanm nan renmen w wi. Li renmen w men ou gon yon nasyon k mache ansanm avè w. Nasyon an fò w kan mete nasyon an kanpe yon kote. Menm ka kanpe nasyon an pou w fò w met nasyon an kanpe yon kote epi ou tou gen fanm nan. E m ap voye w pou fanm nan pale avè w wi. Wi papa. E fanm nan k ap pale avè w men ou pa nan karese fanm ankò non. Wi papa. Ou pa nan karese fanm ankò. E fanm nan k ap pale avè w. E madanm bòs la, kote kleren an? Men kleren an, e granmoun. E granmoun ou konn bay yo, fò m pran kou tou, granmoun. Ban bwè wi. E bay ti gason an kou bay li menm ki pote l. Bon, ti gason an bwè? Si l pa bwè, paske l konn yon bagay nan. Egzakteman, granmoun, li pa ka pa bwè. M pa travay a tafya non. Ou vin avè l, fò l gate. Granmoun, bay la gade fini nan bouch mwen. Li plen. Li plen wi. Ti gason, gade, wè fanm sa, m ap voye w pou al sou fanm. Rive w rive sou fanm nan, m ap prepare yon medik ba ou la. Men fò w gen yon mouchwa. Fò w gen yon ti mouchwa. Rive w rive w ap wè ti fanm nan, w ap wè fanm nan chita. Epi, w ap nèk sale, w ap nan rale mouchwa nan pòch ou depi lòt bò, w p ap kite fanm nan wè l. Tande? Ou p ap kite fanm nan wè lè w rale mouchwa. Epi m ap ba ou, m gon bagay m ap prepare ba ou la, yon pafen. W ap flite pafen an ladan l, men w p ap kite fanm nan wè l. Si w wè je fanm nan tonbe sou ou, pa flite pafen an. Ou ka pa mete w nan pwoblèm pou kisa. Depi e lè w antre, ou te mèt nan prizon, m ap voye dèyè w. Wi, papa. Epi w ap flite pafen an, epi w ap kenbe mouchwa a nan men w. Rive w rive sou fanm nan, epi w ap pase devan fanm nan. Epi fanm nan mèt pran sant pafen an. W ap mèt souke mouchwa a konsa, menm jan w ap flannen nan lari. Pou lè ti jenn nèg, ti jenn nonm sa yo, se blòdè yo ye. Wi, papa. E mwen m granmoun, m kòmanse granmoun, m pa vle pale de blòdè. W ap pase, depi l pran sant pafen an, fanm nan ankò k ap. La a rele, ou konn kòman la a rele? Yo di w kòman la a rele? La a rele, dyab sa k ap pale avè w la, ou konn kòman l rele? Kriminèl. Kriminèl. M ap voye w pran fanm nan, si ou pa retounen la, ou gentan konnen se pou san w. Ou gentan konnen se pou kouto w ye, pou kisa la, gade pou wè. Ou wè l? Gade andedan la pou wè. M pa bezwen di w anyen ankò. Yo ba ou wè ki kote w antre. Ou wè ki kote w antre. M ap voye w pran fanm nan. E vi pou w pran fanm nan, w ap vin jwenn mwen la ansanm avè fanm nan. Si w pa vin a fanm nan, ou menm ou vini, ou pa vin a fanm nan, e pwoblèm pa w. Fanm nan ap mouri nan men w, ti gason. Hey, ti gason. Bòs la pale, bòs la pale. E pou nou pa konn ki kote w ye la. Ou pa konn nan ki lakou w antre la, ou pa konn nan ki badi w antre la, ti gason. Ay, ti gason. E. Madanm bòs la. Sa gen granmoun. Li gen bagay pou l achte, medik pou l achte. Ok. W ap achte yon ti mouchwa. W ap achte yon pafen. Yon pafen ki make 313. Poukisa pafen 313 yo, sant yo, depi yo flite l la, e menm jan avèk pafen yo di pafen zozo. Ok, granmoun. Ki yo a gentan konnen. Ki koulè mouchwa pou m achte? W ap achte kenenpòt ti mouchwa nan mache yo, ti mouchwa pou siye figi. M pa voye w, m pa voye w pase l nan figi fanm nan, e si w al pase l nan figi fanm nan, ou tonbe nan pwoblèm piga w di e mwen ki voye w nan pwoblèm. Wi, papa. W ap flite pafen an, depi w wè fanm nan kache w flite pafen an. Wi, papa. Epi w ap vini, ou pa menm salye fanm nan, w ap pase devan fanm nan avèk mouchwa w ap souke konsa. Epi w ap nèk pase w ale. Mezi w wè van mouchwa ap rale dèyè w. Mezi w wè mouchwa fè sa, e konsa fanm nan ap swiv ou. Fanm nan pral jwenn ou lakay ou. E depi fanm nan pral jwenn ou lakay ou, w ap pase mouchwa nan figi l 3 fwa. Epi ou ka fè sa w vle a fanm ou. Ou ka fè l tout sa, ou fè sa ou vle, men fò w vin la. Aye, gen bagay mwen ki pou fè la. Fò w vin peye nan bati a. Fò w vin peye, gen bagay fò w vin peye. Nou pa peye, se ou k ap pase. Ok, ti gason. Anben, ou pral achte mouchwa, ou pral achte pafen an, epi ou pral achte pafen 313. Aye, pafen 313 yo bon anpil. Epi tounen la ankò. Ok? E w ap bezwen yon ti tè kafou, yon ti tè simityè, yon ti tè kafe, yon pafen damou. W ap chonje l? Tande? W ap vin avèk tout la. M ap tann ou, kitsasa lè w vini an, w ap toujou jwenn nou disponib la. Mwen ale, ale, ale. Gen moun k ap tann mwen deyò la, ti gason. E pou m travay pou yo, pa gen tan fè tan la. Mwen ale, ti gason. Ale. M pa bezwen yon goud nan men w. M pa bezwen yon goud nan men w. Lè w tounen, w ap wè, lè w travay ou fèt, w ap vin peye kòb la. Ay, mwen konsa m ye, m pa nan vòlè. Ale tou dwat, gason, pa gade dèyè. Pa gade dèyè. Al mete l deyò non. Mwen al mete l deyò, mete ti jennonm nan deyò non. Ou konn tande? Ale, ok. Afoutayi! Bila bila. Lè moun ta fache kote l chita. Fòk m vann misye kanmenm. Konnen kote m prale a pa konn jwe, fòk m vann misye kanmenm pou l kapab. Konnen kote sa pa jwe, l ap ban m fè tout sa. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere, Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Ah, papa! Ay! Ah, bon, konnen m antre. Ah, ou konnen fò m vizite. Ou konn nèg bezwen, fò m vizite. Paske depi ou bezwen, fò mache. Fò mache, papa. Sa ye. Enben, ok. Bon, ou konnen, papa, depi ou sòti, depi ou bezwen. Ay, depi m vini la, m konnen m bezwen yon bagay. Depi m vin la, m konnen m pa ka pa jwenn sa m bezwen an. Si m di w ou pa kwè, donk sa fè w vin la, paske m vin esplike w la. Yo esplike m de la deja, lè m la, e m lwen m tande y ap esplike de jan la, kòman la bay bon sèvis. Mwen pa ka di w anyen. E sa, e dyab la k di w. Sa w vin dèyè a. Sa w vin dèyè. Paske jan w di a e pa manti, paske e li m bezwen. Kote bèl ou pote a? Bon, m pa vin ansanm avè l la non. Men si w genyen li menm pou mwen. Ap prete w bèl. Pa gen pwoblèm. E lè w ap, si w ap retounen la, fò w remèt. M ap remèt li. Mèt tout bèl la, tout gen travay. Se sa l ye papa, m konn sa trè byen. E kote tafya w pote a? Bon, men boutèy tafya sa m pote. Gade pou wè. Depi e lè w antre ti gason, pa gen pa sa, pa gen pale, pa gen pa di. Men e pa mwen menm k ap fè l pou ou. Ou konnen e pa mwen menm k ap fè l. Ba w kou non ti gason. Se sa l ye papa. Tout moun pa ka bwè, ou menm ou pa bwè. Bay. Ti gason. Bon. Papa m vin la, m panse konnen ke menm ou menm ou kapab gentan wè sa. Pa bezwen di m anyen ti gason. Anben ok. Bon travay. Pa bezwen di m anyen, e nan lakou granmoun nou an m ye la ti gason. Anben ok, e sa m bezwen papa. Voye m moute anlè. Yo, achade dyab mwen. Sa ba lou rèd o, sa rèd o. Achade. Yo, achade mwen. Sa ba lou rèd o, sa rèd o. Ba manje anana, m pa fimen sigarèt. Ba manje kokoye, kòman lajan fè manke. Oh, ya. Tande nou anmwe. Tande nou anmwe. Gen ti gason. Ay, papa. Ay, tonbe ti gason. Konn kiyès k ap pale avè w la? Non, m pa ko konn kiyès non. Oh, gon je wouj k ap pale avè w la, ti gason. E sa k pi frajil la, e li m bezwen, papa. Minè lan gen nan sa. Minè, ti gason. Sa k pi frajil la, e li m bezwen. Yo bezwen ti gason. E li m bezwen. Paske sa m bezwen fè a, e li k kapab ban m li. E dyab pou kriminèl m ap rele pou ou wi. Wi, sa k pi mechan. Kriminèl, mwen m rele kounya. Mwen m rele la dyab kriminèl. Pa kounya. Ay ti gason. Dyab kriminèl. Kiyès ki rele m isi a? Ki rele w? Ti gason ki bezwen w la, ki rele w, ki rele w la ti gason. Kisa moun nan bezwen nan lakou a isi a jodi a? Di kisa w bezwen ti gason? A papa! Di kisa w bezwen? Vin kote w la. Nèg bezwen. Nèg vini pou ijan la. Pa bezwen sote non ti gason. Nèg vini pou ijan. M panse konnen ke w ap kitan wè tout sa nèg bezwen. Pou kisa nèg vini la? M pral di sa w bezwen lakou a la tansyon sot lou. Gason mwen vini pou zam ou genyen. Ay gason m vini pou pase misye isi. Se sa l ye papa, m vin pou pase misye menm. Misye pa an non bout gason. Fò ta degaje m pou mwen jan n ka papye pase m bezwen lajan. Ay bout gason, m pa gen pwoblèm pou m travay pou ou. Bout gason, ap gen pwoblèm. E vre papa, men fò m ta pase misye pase m bezwen lajan, gen bagay m bezwen fè m pa ka fè. Fò m ta pase misye. Bout gason, m pa mache pou pran mesye wè yo. Dyab la pale avè w, pale a dyab la. M pa konn anyen ankò, e rele m rele dyab la. Fò w fè yon fason pou mwen, fò w fè yon fason pase fò m ta pase misye, paske m bezwen lajan, pase dèyè lajan m ye. Kote sou lòd li m ye? Èske se lajan w bezwen? Lajan m bezwen papa. Ok pa gen pwoblèm, mwen menm m pa ka m la m vin pale avè w men chwal la m pral soti kite nou epi chwal la ap ba w tout sa w bezwen isi a. Anben ok papa, pa gen pwoblèm papa. Sèl bagay se vit gason an, li pa kriye demen non. Ah m pa gen pwoblèm papa, pa e lajan m bezwen. Pa gen pwoblèm bò isi a tout sa yon moun bezwen n ap ka ba li. Gason gason wi. Ok lajan m bezwen. Ban m lajan. Gen gason sou li wi. Gason m pa gen pwoblèm m pral kite w a chwal la l ap pa vin pou rete non. Anben ok wi papa. Ou tande kisa dyab la di w? M tande, m tande dyab la. Dyab sa rele kriminèl. Ok, ok. Basen 100. Basen 100. Depi w antre la, e li pi michan. E li ki pi michan. Ok, li m bezwen tou. Ou bezwen lajan, l ap ba ou lajan. Mwen lajan m bezwen. Ki lajan ou bezwen ti gason? Ban m tout kalite. Lage tout kalite lajan ti gason. Ban m ameriken, ewo, pèso, ayisyen. Ou bezwen lajan ameriken, li ou a lajan dominiken. M bezwen tout. Nan panyòl. Nan panyòl tou. Ou bezwen lajan Chili a, e nan lòt badi a, yo ba ou konnen mwen pa gen yon sèl badi. Ou pa gen pwoblèm papa. E de badi m gen. Ok, ok papa. M gen dyaspora, m gen malere, tout bagay, m fè pre pou tout malere. Ok papa. Ti gason, gade, w ap, chapit la fè 257 goud. Ok papa. W ap mete 50, si w pa gen 7 goud la, w ap mete 57 goud atè. Wi papa. Nou pa benyen kòb isit, nou menm ki gen lajan la. Ou te mèt di sa papa, men m pa gen 2 goud la non, men m gen yon bagay jan m kapab ye. Dyab yo tande, afè y ap pale, dyab yo tande. Ti gason, kote w antre la, e nan yon lakou w antre la, ti gason. M wè sa, m wè sa, papa, m wè sa. M wè sa. Wè mete l atè a, ti gason. Men ni papa. E, kijan w vle lajan? Bon. Nan sak ou nan, sa w bezwen nan sak, ou nan foun, epi w ap pran l lè w rive w pral mete l nan yon malèt. Ok, ok, papa. Bon, ban m li non foun, ban m li non foun. M ap bwè l anba rad mwen, m ap fè l ansanm avè l. Sou 7 jou, ou pral leve, ou pral debouche malèt la. M pral debouche malèt la. Epi w ap wè kisa w gen nan malèt ou. Si w al debouche l nan 8 jou, nan sou 6 jou, ou menm ki konnen. Ou pa ka di m pa ba ou travay ou m pa ba ou lajan. M tande sa w di a papa. Ti gason, men lajan. Ok papa, e sa m te bezwen. M pa ka pran nan men m ba ou, men m pa ka pran nan men m ba ou, se ou menm k ap pran. Ok papa. Pran lajan ti gason, Ay papa. Ou menm ki konnen ti gason. Trè byen papa, pase li m te vin chèche. Gade ti gason, men lajan w nan men w, kounye a w ap pike. Ok papa, m konn sa trè byen papa. Ti gason ou mèt pike la. Ok, ok papa. Pase lajan sa e pou mwen li ye. Depi m pike li, lajan ret pou mwen. Ou mèt pike la. Depi w pike lajan e pou ou. Ok, ok papa. Pike ti gason.